Update fò n inove bagay yo tou. Nou sonje lè n te di moun yo bagay yo pa update, yo te fè zen avè nou. Nou menm, nou menm n ap update, n ap inove, n ap montre moun yo yon lòt bagay. Paske lè ou se atis, gon jan pou reprezante, gon jan pou bay yon imaj. Ou konprann? Se pa rete menm bagay la. Sistèm k ap fèt kounye a, ou ka wè depi lontan, anpil djaz te la, ni konpa, ni gwoup rap, ni èvè yo la lontan, gen anpil ti jèn ki ka ranplase yo pa fè sa. Bon, pa gen sistèm. Egzakteman. Ti jèn w ap vini, sa w konnen pou fè, fò w inove, w fè lòt moun renmen w. Yo ka pa gen plas pou yo, moun ki te la 100 tan deja, yo ka toujou ret ap mennen, ou menm travay pou fè pwòp fanatik pa w renmen w. E sa k fè m di yo update, inove. Fò w inove. Yeah, men jan w di l la, update, inove a, mwen, off mic, w ap fè m tande yon mizik la. Mwen menm, pa rapò a Kolonèl m konnen an, se kòmsi se pa Kolonèl m ap tande. Sa se yon sipriz wi la. Yon sipriz li ye pou fanatik yo, but l ap sòti 14 fevriye, se Kenny Haiti ki te ban m chans tou, lè m vin di l yo, m gon mizik m ap fè tou. Kenny, w konprann, li tande mizik lan, l wè mizik lan gen bon vibe tou, w konprann, gen ti aranjman, fò m di sa Kenny fè l nan mizik lan pou mwen tou, w konprann. So, apre sa, mwen menm n avanse, nou ekri mizik nou, nou fè tout afè nou tou. Men, m ka di sa Kenny ban m anpil bèl ide, anpil vibe, anpil melodi. So, mizik lan te gentan fèt deja, but nan moman, w konprann. E sa fè m renmen Kenny, but se li menm l ap fè yon bagay avè w, fò w toujou respekte pi gran. But depi m te gentan bay nèg la tande mizik lan l bon, li ka gon ti bagay ki manke, li jis mete l pou ou. So m ap big up misye paske misye se yon atis ki ba moun respè. Big up Kenny. Ok. Men kounye a tou Kolonèl, se vre ou parèt avèk non sa ki se Kolonèl Freeze. M raple m lè w fèk ap parèt, anpil moun ap di bon, misye sa se yon moun fou, oubyen moun yo vann kote ki pa bon lakay ou yo. Yo jis bliye sa Kolonèl fè, e kòmsi pozitivite a, yo pa wè l lakay ou. Kounye a, pale moun yo de kiyès ki Kolonèl la, kiyès ki Kolonèl Freeze la egzakteman. M pa gen pou m pale de Kolonèl, kite yo toujou ret an may yo, mwen m gen pou m avanse. M pa bezwen moun kwè nan mwen. Yeah, m dakò, m dakò avèk repons la. M pa bezwen moun kwè nan mwen, jis m ap kwè nan tèt mwen, mwen k pou fè tèt mwen plezi. Moun k ap pède kwè nan mwen pandan se tan e mwen k dyab la, e mwen k pou fè tèt mwen konfyans. Lè Bondye vini, e pa ou k pral fè m sove, e mwen k ap sove tèt mwen. M pa bezwen pyès moun kwè nan mwen, e mwen k pou kwè nan tèt mwen. W al kwè nan mwen, sa e lan ou menm. E mwen k pou kwè nan tèt mwen. Kwè nan tèt ou, kwè nan tèt tout moun. Tout moun kwè nan tèt yo. Men Kolonèl, tande. Men, ok. Èske w ka fè yon brèf rezime de pèsòn nan? Kolonèl la, yo te konn yon nèg dèyè kamyonèt, nou bon kounye a n ap byen vire, n ap byen pase, nou travay, nou met may nou pou n rive. M pa gen pou m pale de yo. Tout moun konn kiyès mwen te ye. E m pa janm sere sa m te ye. Ok, men Kolonèl se vrè non an? Vrè non an se Jeudi Jean Emmanuel. M se lafanmi Jeudi. Sa vle di nan moman, m pa gen pou m pale, pou m esplike, pou m bay. Nou wè Kolonèl. Tout ti jèn travay, met may. Ou konprann? Lontan m pa t ka manje yon wayal, kounye a men mwen k ap tchip sou pizza. Lontan m pa t ka bon, lontan m pa t ka gon bon ti fanm, kounye a m pran limena yo, m choute bouda yo tèlman y ap liche bouda m, m pa ret sou yo. Fuck. Ou konprann? E sa fè m di nou travay. Ya, ya, m dakò. Lontan, lontan w te ka pa t gen fanm, men depi w travay ou chache yon bagay pou w fè, tout fanm ap rive sou ou. Se lajan avan tou. Depi gen money, gen tout bagay. Se lajan avan tou. I don't give a fuck. M se yon bèl blòdè, m resan. Fanm renmen m, tout moun renmen m, m ba yo respè. M pa gen pou m blaze èvè fanm. Men lontan, lè m pa t sou anyen, gen fanm m te renmen yo t ap tchip sou mwen, kounye a m vide gigit sou yo, m lage pye m. I don't give a fuck, ou tande l touye m. Mwen, non, mwen, gon bagay ko, gon. M pa gen pou m bay. E sa k fè lè m renmen yon fanm, m di cheri jan l ye a, jan l ye a. Ou vle pran l konsa, pran l. Ou pa vle pran l lage pye w frè. Dayè m konnen m orijinal, m rèd. Ou gen wout pa w pou fè w menm. M konn kijan pou m jere l, kijan pou m kanpe avè l. Ou konprann? M pa nan bagay tou. Gen nèg lè w manje yon bidon, ou bwè yon bidon dlo li sou frape w. Mwen menm ou ka ap tchuip avè m, m pa menm wè sa. Dayè ou k pou di m men bouboun nan pou m frape l. Dayè m pa sou sa. Ou konprann? M pa sou sa ankò. Ou pa konn wè, wè, sa gen pou l rive w wi. Ou wè w te nan level, lè w pa t gen kòb, ou anvi fè tout bagay. Kou w nan yon stabilite, ou wè tout moun echèk. Yeah, yeah. Paske gon, Paske lontan m konn pull up nan pwogram ou, yon bèl fanm di shit, fò fi sa ta madanm mwen. Exactement. Shit, fi a di a, E fi sa menm lè w ta gen nimewo l tou, ou ekri l, li pa ret sou ou. Ah, ban m nimewo telefòn li, m di a, ou pa ka pran l nan iPhone 12 la, cheri. Paske lè w gen ti Motorola ou pa t pran l. Ou pa ka vin pran l nan iPhone 12 la. Kite sa m pa wè yo, sa k pa t renmen m yo. Ou konprann cheri? Ah, bebe, ou pa t renmen m, bote. Ah, enben, depi tann dat nou te la, kounye a w renmen m. Ah, ou pa renmen m, e atis la w renmen. Atis la pa renmen w, atis la di m li pa renmen w. Ou konprann? E pa stil m fè sou medam yo non. Nou dakò, nou dakò, nou dakò. Paske, yeah, fò fè moun ba w respè. Yeah, avèk tou, gon bagay ou di la ki, gon bagay ou di la ki fò. Ou wè, gen moun avan ou potko fè hit la oubyen ou potko konnen, ou potko fè piblik la konnen w, ou gen dwa ekri l, ou gen nimewo l ou plede ekri l, li p ap ret sou ou. Poutan, depi nan moman ou vin gen kòb la, whatever moun ou ekri a, se moun sa k ap prè pou l pale ansanm avè w. Se sa k fè m di yon moun, travay pou fè lajan. Alò, pa travay pou fè lajan nan move kondisyon. Se travay pou fè sa w ap fè a byen, epi fè lajan. Lè w wè tout sa k ap vin dèyè yo tout fasil. Yeah, m ap big up Nomo ki te toujou lè m te bezwen achte kont Instagram 10K m pa t ka achte. Nomo di, yo piti, met may monchè, travay fè l. Kounye a m nan 600 konbyen moun m verifye gras a MAG. San ke ou pa achte kont, ou pa anyen. Bagay mwen m travay depi m lage tout moun wè m, ou konprann? Mwen menm so a pwòp Instagram mwen, pwòp bagay mwen m gentan fè pwomosyon pou tèt mwen pou moun wè m. So m ap shout out Miami Boy, Johnny New York, Z, tout moun ki ban m respè. M ap big up Bigo. Nou menm, nou pa chache respè a, depi w al chache respè w p ap jwenn li jan pou jwenn li an. Bay tèt ou respè pou moun ba w respè. Ou konprann? M toujou di w sa frè m. Prefere m dèyè kamyonèt nan lapè ke m lon DID yon Ferrari nan chalè frè m. Ou konprann? E avan yè m kòmanse aprann manje pizza frè paske Hawaii al teste m tout kò m te abitye. Gon level kòb ou genyen, menm lè w pa t konn manje janbon, kòb la ap fè w manje l papa, paske gen ti bagay baba w p ap ka manje yo ankò frè. Fò w kenbe standa, fò w update, fò w inove. Kounye a w ap manje pizza kòb pòch ou, kòb ki sot, kòb ou redi pou w fè. Swè de mon fon, swè de mon fon. Paske nou menm lè n te nan lari a, lè n t ap chante pou moun yo nan lari a, yo te di moun fou. Kounye a nan moman ou pa ka di shit, bon manadjè moun fou a, bon manadjè kolonèl, non, ou ka demachè m. Demachè m nan e chache pwogram pou mwen si gon ti monnen k tonbe m ba w ladan, men m pa gen manadjè. M gen bòs mwen ki se Miami Boy. Tout nèg Johnny New York ki sipòte m, tout moun nèt, ou konprann? Sa vle di n ap avanse. Nou menm, nou menm nou pa chache respè. E respè ap vin jwenn nou. Ok. Nou dakò kolonèl. Ok, kolonèl, èske ou ka di nou kòman karyè mizikal ou te kòmanse? Karyè mizikal mwen kòmanse trè ba cheri. Nou menm e nou k renmen tèt nou, lè nou k renmen tèt nou moun pa t janm kanpe avè nou paske si m vin jwenn yon zanmi k ka ede m gon lòt zanmi k pase dèyè k blo m li di a misye son moun fou li ye talè l pral goumen avè w e si moun nan tolere m li wè sans mwen l ka toujou ret fonksyone avè m annapre l ap dekouvri sans mwen kiyès mwen ye annapre l pral di m sa men nèg ki moun ki di sa ye men gen seri de moun nan depi ou di moun nan men tèl moun ye l tou jije w li pa gad kiyès ou ye. Sa vin rann mwen m soufri nan karyè mizik mwen pou m rive met may mwen. Sa ap rive w menm, sa ap rive w menm bò kote sponsor yo. M se nèg k ap, m se nèg, m lekòl René Descartes, m ap kite lekòl la a midi jous m al rap dèyè yon bout mi pandan se t anpil ravin, twalèt kochon k ap pase. Men m pa t janm dezespere frè. Ou konprann? Gen de pafwa e mwen k pral, gen de pafwa patnè m Busta yon rezo, m ap big up yon rezo Spacky e mwen k la paske m pa t gen anyen. Nèg yo gen fòk sot ban e mwen k pou al achte bagay yo pou n manje paske nèg yo toujou jere m. Nèg yo pa achte manje yo ban m rès non, yo di kolonèl achte 3 manje. Kolonèl apote 3 sevenòp. Ou konprann? A kolonèl ou prale kenbe 1000 goud sa. M pa t gen anyen, e nan lari m t ap fè street. Manman papa m pa t gen bagay, m pa t janm anvi jaze tankou lè m wè yon nèg ap fè afè pa l pou m al fè l tou. Ou konprann? M pa t janm bese tèt tou, paske gen anpil nèg ki pa gen tèt, pi devan yo vin echwe frè. Nan lavi fò w aprann gen kè pou w soufri. Mwen renmen lanati k kreye m, pa gen moun ki ka kraze karyè m ni fè m anyen. Depi w vin kanpe anfas mwen, ou etenn, ou frèt paske Bondye pral jije w. Aprè tout tan soufrans mwen kounye a si m ap fè yon ti rejwi ou vin foure kò w, ou sipoze etèn. Èvè jan w ap mouri. M pap menm gen, m pap menm, m pap menm reyaji avè w non. Ou wè tout sa k vin kanpe anfas mwen, yo etèn. Paske Bondye wè kote m sòti, m rive. Yeah, li wè mizè w pase pou rive nan nivo sa. Pa vin kanpe anfas pou fou a, pa vin fistre dèyè moun fou a, nou pi fou toujou. Bon e moun fou m ye nou dèyè m tout ti bagay nou fistre. Men Kolonèl ban m mande w sa. Si ou ta nan plas otorite yo, kisa w panse w te ka fè pou nèg geto yo? Paske ou trè geto nan pale, ou trè geto. Kisa ou t ap fè pou moun geto yo? Frè m, e pa pou moun geto yo non, e pa sèl moun geto yo ki genyen, tout moun. Tout moun t ap viv byen. M konnen, men pa bliye. Tout moun t ap viv byen, pa gen kesyon de moun geto, bòs sa. Sa fè moun nan geto, e paske l pa gen anyen. Non, se paske se paske yo inyore geto a anpil. Se paske yo inyore geto a anpil. Geto a yo inyore l, men m ap di w pa gen geto vre, si te gen bon prezidan tout moun t ap fonksyone, ou pa t ap wè si w te ret nan geto. Sa k fè w ret nan geto, paske w pa ka manje, w pa ka bwè, pa gen kouran, labou, tout bagay. Ti fanm 12 an ap ansent, pa gen yon statistik vre. Yo plede pot zam nan geto a fè teyat, fè nou lè ap tiye lòt ankò. Ou te leve a nèg la tou piti baz divize w fout yon sèl bal nan tèt ou tiye l ou boule l ou pran kò l. Ou konprann? Yo fè nou divize tèt nou. Men si tout te gen yon bon prezidan, bon bagay ki t ap fonksyone, ou konprann? Tout moun t ap mache. Anpil atis pa t ap goumen pou viza, paske peyi yo t ap bon frè. Ya, paske, paske. Ou konn e nan bouch pou m tande m pral pati. Olivier se kon frè m k ap pale avè m, li toujou ban m sipò tout bagay mwen, ou konprann. M pa fè ti foli pou pati. Menm lanmè a ou gentan wè m pati deja. E paske m nan fucking peyi ki fè gen anpil sistèm. Ou nou vin pran pati a pou tèlman yon big deal. Alèz, menm nan peyi m m ap fonksyone, bon m gen foreigner, pitit mwen lekòl gwo kote m ap fonksyone ki bon m pral kite peyi a. M pral kite pitit mwen. Yo, m ap fucking pati al achte rad mwen bleng bleng vin ouvè kò m vin shoot nan peyi m. Kalkile men Sendomeng tout nèg yo, tout moun ki pa ka, anpil moun ki t ap viv la e. Pa gen travay Sendomeng, wè sa yo fè al lage bouda yo Sendomeng, yo grangou, gen pafwa lè w grangou Sendomeng, sèl pou kenbe anba lang ou, paske Sendomeng pa Ayiti, moun pa wè moun. Menm si m grangou Ayiti la m ka vire kot McDonald la m tcheke Pyè m tcheke Pòl, y ap ban m yon ti manje kanmenm, pa gen sa nan Sendomeng frè. E sa fè pil ti jèn fanm depi w pa gen kè e bouboun ou bay nan Sendomeng, menm bouboun nan w bay. Konprann, tcheke tout moun nan Sendomeng fonksyone. Nan koko ou pa konprann bon e bouboun y ap bay vre. Kolonèl. M pral fè yo. Wè kolonèl. Bondye pa ka kache non. Bondye te di wòch la gen pou l pale. Konprann toujou depi w nan koripsyon l ap pale kanmenm wi manman. Paske yon lè bòs la pral rayi w, li pral vide tout sa w te fè. Men ou konnen e pafwa e pa fòt yo, lavi a pa dous nan Ebyen e sa m di w wi, ou mande m kijan peyi a, si te gen yon prezidan nan peyi a m di w sa pa t ap fèt. Tout moun t ap ret lakay yo. Ou konprann? Gen de moun nan e pa al, Sendomeng li pa ta anvi a, e pa rete l anvi al rete non bon peyi a pa bon, y ap kidnape, y ap fè pil bagay, pil ba, ou konprann? Se kolonèl, kolonèl, ou bouke met nan bòl moun yo. Non, e tou wi li ye, si yo vle kwè yo kwè. Bon peyi a pa bon. Menm mwen menm m te anvi al ret Sendomeng, lè m rive m wè l pa bon pou mwen. Chak mwa m al peye kay, m pa gen kòb, m pa ka fonksyone, prefere m vin lakay mwen, m lwe nan kay m poze, m ap fonksyone ti pitit mwen lekòl. Gen aktyèlman tout moun rich yo pa ale vre. Non sa se sa se se M baw m garanti w, tout nèg ki gen kòb tout gran moun yo ret la. Atè a la. Peyi a pa bon, peyi a pa bon lanmè a yo relye. Yo dèyè fè moun yo ale pou yo konn sa pou y ap fè Ayiti. La m ap rete. Dayè fòs ta m ye. Sendomeng ou ka gon ti kòb dominiken pran l nan men w bat ou prefere m gon ti kòb ayisyen pa mòd vòlè l. Ou fin jwe ti pwogram nan lè w fè kòb la la epi pandan w ap antre ok bon. Prefere yon moun ayisyen k vòlè li, ayisyen parèy mwen vòlè kòb mwen ke yon dominiken m pa menm konnen k pran kòb mwen. Nan foli sou moun m ap ret Sendomeng m pa menm gen ti kòb. Dayè moun ki ret Sendomeng ou pa ka travay gwo kote. Bòs tayè pou fè. Fè ti rad epi tou fè cheve. Medam yo ap travay lan fè zong. Fè teyat mete mete grèf. Men banm di w, banm mande w sa tou pandan w ap di sa. Ou pa ka fouti travay nan yon bon makèt. Ann mande sa, lè w pran kèk atis ki kite Ayiti pou al viv Sendomeng, daprè ou menm, kisa w ka di de atis sa oubyen yon aktris oubyen yon aktè ki kite Ayiti pou al viv Sendomeng, daprè ou menm? Frè m, m di w sa deja wi. Atis lan k al viv la tou, paske atis sa li menm li vle jere vi l tou yon lòt jan wi. Ou konprann? Li vle jere vi l yon lòt jan. Mwen menm m ka wè stabilite peyi m, m pa ka atis mwen menm mwen m pa ka jere Sendomeng. Ou konprann? Kounye a m pran pitit mwen pil moun mwen al ret Sendomeng. M pa ka peye kay. Ou konprann? Chak 1 an pou al renouvle viza w. Kisa m gen Ayiti la? Ayiti ou pa nan viza ou pa gen anyen w ap renouvle. Chak 1 an pou al renouvle viza e chak mwa fò al tcheke wi. Wi fò al tcheke. Chak mwa fò al tcheke wi. Ou konprann ki pwoblèm? Dominiken ap fè w tout bagay. Ou pa gen respè vre. Menm pwòp Ayisyen k konn ap viv Sendomeng e kè yo kenbe yo pa gen respè. Wi. M ap voye shout out pou yo, kenbe tèt yo. Lè m di nou medam e nou k al fè bagay, fè sa w kapab pou w fè viv, men m pa kritike nou. M jis ba nou bèl reyalite, men si n te nan peyi nou t ap travay. Nou te ka travay nan yon bank, nou te ka travay tèl kote. Sendomeng ou p ap janm travay nan bank an fè gwo kote, al travay nan gwo Blue Mall, gwo bagay sa yo. Ki bò? E Dominiken k travay nan peyi yo. Ou menm, ou vini, yo fè w fè, w ap fè zong. Ou konprann? W ap met grèf, w ap fè, w ap vini, w ap fè yon ti, w ap fè yon ti liquor store pou moun bwè kleren pou n sou. Ou ankò, w ap vini ankò, konn sa w pral fè ankò? W ap fè bagay manje, ti restoran manje ayisyen, pou ayisyen parèy ou vin manje l. Ou konprann? W ap fè ti bagay kote yo fè cheve. Ti barbershop. Barbershop, ki bò w pral travay. Manti m ap bay, ou konnen n ap tiye m wi, m ap tiye nou tou. Yo, bon, fò w pa fè sa, kolonèl. Kolonèl, èske sa poko janm rive w ou kontakte yon atis pou l patisipe nan pwojè w epi li refize w? Sa poko janm fèt. Tout atis yo renmen m yo banm love tou m renmen yo tou. Sa poko janm fèt. Atis sa li menm li gentan wè a kiyès. Lè ou son atis yo imilye paske ou pa gen valè ou pa travay pou bay tèt ou valè. M son nèg rèd pa gen moun ki pa pa vle fonksyone ak aktyèlman mwen Zoe Dala ekri m. Zoe Dala e Bon Zoe Dala ekri m men ni yo G map vin an desanm wi vin fè yon mizik avèw. Yeah, Lil pou yo. Misye, non misye rèd. Lil pou yo. Misye, Lil pou yo ou pa wè se fo jounal map bay. Yeah, my nigga, yeah, map vin Ayiti an desanm. Yeah, non misye rèd, misye rèd. Yo pa panse fo film. Wè, fòk nou fè yon mizik ansanm. Malè pou pèp la. Ok. Non, misye rèd. M raple m, dènyèman, dènyèman m ap gade Zoe Dallas li avèk Fantom sou dènye albòm Fantom nan. Misye rèd anpil. Men m pa goumen pou sa yo tou, m pa goumen pou bagay sa yo, pou bay tèt ou respè fanmi. Nou ka pa gen kòb nou renmen w wi. Wi, wi. Sa pral depann de sa w ap fè. Men kounye a moun ki pap vle fonksyone avè m. Depi m gentan wè. Dayè m pa yon nèg k ap chache respè. Depi m wè gentan m wè w pa abitye avè m, m wè w pa tolere m, m tou retire kò m bò kote w. Yon moun ki pa renmen w pa ret bò kote l. Gen anpil nèg yo e sousèt yo ye, gen anpil fanm, ou ko wè moun nan pa renmen w, ou ret bò kote l pou w ka souse lajan l, l ap fout ou gwo souflèt, maltrete w. Lè konsa lage pye w pou Bondye ka ba w opòtinite w. Ou ka panse w yon kote moun nan ap fè w mal wi, ou panse lavi w fini, lage pye w pou w wè. Bondye konn tout bagay, l ap montre w wout pou w sòti papa. Men ban m di w kolonèl, jan w pale la, si w pa t yon atis, kisa w te ka ye? M santi w te plis ka yon pastè k ap preche. Non, e pa pastè non. Bon ok, kisa w te ka ye si w pa t yon atis? Nou mele. Ou konprann, defwa ou ka, gen de pafwa moun nan ka minimize yon moun, Bondye ou revele, moun yo pa t vle wè a, t ap di moun fou a ye. Bondye revele w, li fè chet ou vin moun devan moun sa yo, pandansetan moun k ap di moun fou yo vin nyè devan lòt moun. Toujou bay tèt ou respè, toujou gen fòs, toujou kwayans. M pa janm goumen dèyè limena bèl fanm G. M s on bèl blòdè, m toujou fre, m santi bon, m kwè nan tèt mwen, m toujou a blòk lajan. Yeah, èvè fanm nan. W ap voye nan foul. M fè sa, e sèl atis, depi lè m ap mennen m ap voye lajan. M prèske voye kòb on kay. Pandansetan m pa genyen l. Men pafwa m konn al jwe nan pwogram nan, m voye lajan, nèg la vin priye m, li di mèsi Bondye, m pral ranje moto m, G. Men banm di w, banm mande w sa, pafwa lè ou voye lajan sa yo, se lajan ou jwe ou fè oubyen Lajan m jwe a, paske m pa gen grenn sentàn pou m peye. M renmen manman Imakile, yeah, anndan kè m Imakile, m renmen l anpil. M pa gen dyab pou m peye, m pa gen kòb m pral vide nan tou nan lanmè, e Bondye ki ban m enspirasyon frè. E Bondye ki kreye m, e lanati. M pa janm li m yon balèn, lè m gen kòb la, m wè kòb la gwo lanmè, m pataje l avèk moun yo. Pase gen moun li bay dyab la ou pral pote l. Men m banm bay kòb Bondye ban mwen an ba moun yo. Ou pa bezwen konn kisa moun nan pral regle avè l. Tou senpleman sa w genyen an ou voye. Gen moun bay kòb la ou vire menm y ap fè m gaspiye lan bouda l nan nati avè m Bondye ap goumen avè yo. Gen moun chak jou l ap fè maji dèyè w si w al okipe l e l entegre lan sistèm nan kite l. L ap goumen a tèt li bon w pa konn sa l ap regle a. Ou konprann? Nou pral vire sou mizik la talè wi paske gen bagay non m dakò, m dakò. Gen moun paske wè grande premye fèt Olivier pa al avèm oh ou pa rele Olivier joure l manti y ap di m pou m joure Olivier hein talè m al joure Olivier pito m blo l sistèm m ka di moun fwa wi. E nan tou y ap lage w wi. Zanmi Olivier mwen menm m ap chache pou m zanmi Olivier kounye a n ap ban m vye konsèy paske nèg la pa al avè m pou m gentan rayi nèg la pou sa e sèl New York pandan nèg la toujou ap bay bèl ide e Olivier pa konsil. Ou konprann? M dakò. Olivier pa ka di men m gen kolonèl la ba l viza pou mwen. Si nèg la pa al avè m, e pa egri l egri pou sa. Ou konprann? Ni m pa ka fistre pou sa. E manman m ak papa m ki te pou gentan montre m pati. Yo pa montre m sa, kounye a m ap met may mwen pou m pati, si se yon bon zanmi ka ede m, li ede m, m pa gen pou m rayi l. Tout sa pou m te ye, e depi lè m te piti m te tou ap leve. Olivier pa konn sa k rele mizè paske papa l te gentan travay pou li e manman m ak papa m ki te sipoze travay pou mwen, m pa gen pou m rayi pèsonn. Si m gon karyè yon mizik m ka rive lwen ke yon moun met men avè m pou ede m pou ale. Ou konprann? Miami Boy se yon moun ki kanpe avè m ede m nan tout sans, ban m tout respè m, shit, nèg sa, ou konprann? Si m pa t konn papa m, m te ka rele Miami Boy papa m paske moun li fè byen pou mwen, m pa gen pou m disispèk, ni pale mal, ni bagay. Ya, ya, ya. Paske misye ede w. Ou konprann? Misye ede w. Fò toujou respekte moun ki ede w, ki kanpe avè w. Gen anpil Ayisyen ki pa konprann sa e visye yo ye. Nèg la pa konprann non. Bon moun nan depanse se an di 20 mil dola nan ou, san okenn enterè, li vle ede w, pi devan w al pale l mal. Non, men, men Poukisa w al pale l mal? Lè sa, on sous fou gen la, e ou k fou. Bon, poukisa ou di m fou mwen menm? Pandan se tan m ap pase a chèn lan, m ap panse pou m ta gen, pou m ta gen dènye foreign, pou m ta gen dènye foreign, pou m gen Bugatti, m ap panse pou m al New York, pou m al achte gwo chèn, pou m vin trip sou nèg yo, m ap, ou konprann, m ap griyen dan m, blòk kòb lan men, m ap panse lè m vini pou m vin voye nenpòt 400 mil dola nan pwogram, Men nou ap di m fou. Gon bagay tou, gon bagay tou kolonèl, pafwa moun nan konn ap di w pa zanmi avèk entèl pandan ke li menm l ap chèche l anba anba. Sa rive menm nan fi, ou ka gon fi ou renmen ansanm avè l, moun nan ap bay fi sa tripotay sou ou, l ap di a wè misye, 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 misye boure lòt fi, tandike l ap DM fi nan, fi a akote, l ap ekri l akote yon fason pou l chèche l. Pa janm gen zanmi k ka di m pa zanmi a entèl. Anwo anba ap goumen mwen m moute m desann. Paske m ka byen anwo al di m yon pawòl li ret nan mwen menm, anba di m yon bagay ret nan m pa gen pou m al di. M pa ka abiye Olivier paske w ap vin di oh l pa pati avè m pou m al joure l, m pa fou, m pa anraje, m pa ka al joure bèt latè. Depi w di Olivier ou di peyi a. Pa okipe w nou tout konn kiyès ki Olivier a. M pa mal disrespect. Si m ka nan fim e paske aktè m ye. Si m ka chante paske atis mwen ye. Ou konprann? E tèt nou pou n met an plas. Pandan nou menm n ap di m joure Olivier pandan se tan nou menm nou chita lan kras pa janm chache anyen pou n fè. An pasan. So m pa gen pou m pale fanatik mwen yo mal k ap sipòte m tou non. Pati fèt pou mwen m pwale. Men Fanatik yo sipòte m vre men gen moun yo ta renmen oh mal joure Olivier pou yo pran sistèm moun fwa pou mwen. M pa fou m pa anraje frèm. An pasan nan fim sa ou di m ou choute nenpòt 10 fwa. Ou di finalman ou di ou pap refè l ankò. Non e aktè m ye depi m fè yon bagay m tou fè l. E konsa m ye. Depi m di w m fini m fini. Ou konprann m ka nan cho a la gon lide k pase di m tou pale m tou di yo m tou fin pale m pap pale ankò non. Bagay mwen fini, enspirasyon m fini m pap di ti. Yo men ou pa ka konsa men. Non, e tou wi li ye. Depi m di m pap pale, m pap pale. Si fò m pale ka gen diskisyon, ka gen goumen, ka gen tout bagay paske yo, m son nèg e konsa m ye, m pa renmen anmède moun. M ka vin nan show a m wè dèyè pye je w, dèyè pye je m, m tou kite show pou ou. Paske lè m vin nan show a, m vin fè bagay an fanmi, m vin pale verite, m vin chit avèk animatè a, nou vin fè yon bagay fanmi. Men si w tankou ap pran pòz ou plis ke mwen, m kite show. Non, non, non. Bon, sa poko rive. Nou ap wè lè w vin nan show a tou, avan n fè show a. Epi pa gen pyès animatè nan peyi a Ayiti k ka blaze m. W ap wè avan n fè show a, nou pale avè w, nou rilaks avè w avan. Wè, ban m di nou sa. M ka vin nan show gen foli pale anglè avè m, vide kreyòl nan figi w. Ou pale fransè avè m, m vide kreyòl. Men, si w la ap tagèt mwen, w ap vide fransè. Fransè m ba ou a, fò w kenbe l nan lestomak ou. Paske m pa pale menm fransè a tout moun. M tou di nou sa. Ou konprann mwen menm fransè m yo depi m di w fransè, kenbe l nan figi w wi. Ou gen diksyonè pa w a pa w menm. Yeah, epi m gen diksyonè anglè pa m tou. Ok, pandan ou k ekri l. Yeah, sa m di w la e li. Ou ka pa konprann li men e li li ye, tande l. Ok, ok. Ou konprann frè m. Ok, e kolonèl fò n rive nan mizik lan. Fò n rive nan. Fò kore m kolonèl. E mizik la titre menm gigit la, se sa? Menm gigit la. Yeah, menm gigit la. Ok, ide tèks sa, kiyès ki vin avè li? Èske se ou menm ki ekri li? Pale nou de li non. Non, pa m nan pwogram m t al jwe epi tou gon shawty k rive sou mwen, gon lòt shawty k rive sou mwen, gon patnè k pase l di yo piti m wè menm gigit la w ap bay la e m di oh shit bèl ide menm gigit la menm trap menm jis fè mizik lan avè l m rele l menm gigit la. Nan kisa m di m debat menm gigit lan So, ou ka son fanm serye tou, ou son vrè fanm. Ou pa nan fonksyone a plizyè nèg, ou pa bouzen, ou fè menm gigit la mare ou rete sèlman. Konprann? Ou dakò avè m wi? M poko twò klè. Frè m, si w son fanm serye, w ap renmen mizik menm gigit lan. Ou gen mari w. Yeah, m ap tande w. Sèl li k fè bagay avè w. E pa menm gigit la k fè bagay avè w. Menm gigit, ya, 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 ok. Ou konprann? Men, se tèlman mizik la, kòmsi li gen yon sans metafò lakay li. Yeah, menm gigit la. Ou konprann, ou fè bagay avè mari w. Men, si w se yon blòdè ki orijinal, ki bon jènjan. Ou konprann? Ou ka frape Dayana, ou frape Betina, ou frape Cassandra, e menm gigit la li ye toujou. Ou konprann? Paske si w gen madanm ou, e ou k pou frape madanm ou, madanm ou pa ka pran menm gigit la, ou k pou ba madanm ou gigit la. Men antanke ou menm ki bon jènjan, ou ka gen Dayana, ou gen Betina, ou menm gigit la toujou. Men banm di w, men gon bagay tou, kolonèl. Kounya si m gen madanm mwen, epi l gen plizyè nèg k ap featuring. Menm gigit la. Non men. Nan pa l menm gigit la paske ou p ap konprann. Li menm li konnen menm gigit la k ap frape. Non. Stanley ka frape, Paul ka frape, bagay ka frape. Yo pa menm, yo pa gen menm epesè, yo pa menm longè. Non, non, e menm nan li ye. Menm nan. Menm nan, e pa yon fo l mete. Menm lè w te gen yon ti pitit, e gigit li ye. Bon, wi, yon bagay kanmenm, li yon bagay kanmenm. Ou konprann, e menm li ye. Ou wè ki reyalite m ap ba ou non, e menm li ye. Ou konprann, paske e pa yon fo mete. E menm nan li ye. But gen anpil moun ki pa konprann, oh di menm gigit bagay non, al tande mizik la pou wè sa m di ladan tou. Men, m pa vin di betiz, m pa vin bagay, m trete yon sijè pou tout moun renmen l. Ok. Si ka gen kwese moun met moun, ka gen de seri de tit mizik tou m ka bay tit mwen vle. E atis la k konn ki tit pou l bay. Ou menm antanke animatè, ou pa gen tit pou bay. Paske mwen k fè mizik mwen, mwen k pou pale de mizik mwen, mwen k pou di m sa m santi de mizik mwen. Donk fòk moun yo al byen tande mizik la avan yo kritike. Pou wè sa k degaje ladan. Ou konprann? Pou wè ki ide m pase. Men si tankou ou menm ou al tande m di menm gigit ou gentan ap pale bagay, non. Men banm mande w sa tou, kolonèl. Lè w bwè so fòs se menm gigit la. Lè w bwè vino fòs la, menm gigit. Lè w bwè gen fòs la, menm gigit. Paske se yon bwason enèji li ye. Ok, antouka so fòs, ou ka vini, nou pa gen pwoblèm. Nou ka sipòte w. Non, m ap pale, m ap fè so fòs vini. So, n ap, ou konprann? So, m ap di moun yo, Show sa fò ou patisipe ladan, ou konprann, pou bwason an, pou moun yo ka wè kiyès ki Soyo Fòs. Yeah, pa gen pwoblèm. Vino Fòs gen fòs. Men ban m di w, avan nou fè show a, m raple m nou m pale avè w anpil, e tout pale n pale, ou poko janm pale pou w pa pale de pitit ou. Tankou majorite mizik ou fè yo, èske ou toujou pran kòmsi le swen oubyen ou pran tan pou fè Kolonia tande l, ann di l konsa? Fòk Kolonia tande l paske kòb la k fè w tande mizik la. Si m te yon kidnapè, Kolonia t ap manje nan kòb la, pa gen kesyon de sa. M ankadre pitit mwen, m fè mizik la, l ka tande l. E lòt pitit mwen yo k tande l la, pa gen sa, pa gen konplèks. Tande, depi m fè mizik la, Kolonia ka tande l. Paske m fè l, e lòt pitit mwen yo k pral tande l. M pa fè l a e de mal. Sa k gen pitit mwen pa ka tande l, epi lòt pitit moun ap tande l, pa gen kaka sa. Tout moun ap tande mizik. Kolonia ap danse, ap gouye, m ap tout bagay nèt everywhere. Paske m fè l, m fè mizik mwen a bon, a bon linyon, m fè mizik mwen pou m viv, pou m chante. Se sa k fè m, se sa k fè m mande w sa. Paske m pa vle talè, Johanna, m pa vle, m pa vle pou fè, egzat, m pa vle kòmsi pou fè mizik la, pou ap fè l kòmsi pou yon kategori, e pou fèmen kategori pa w la, ou fèmen. Fè l tout moun. Yeah, yeah. Dèfwa ou konn ap fèmen pa w la, ou vin gate pa w la, elaji pa w la. M dakò, m dakò. Wè, nan, m aplodi w nan sans sa. Mwen se sèl moun m ap moute Kolonia tout bagay. M ap mennen l nan klèb. Lè l pi gran. Yeah, nan klèb, m ap mennen l nan klèb. M ap mennen l, m ap mennen l ba wè striptiz yo. M ap di wè bebe, si w pa jere tèt ou, pa ba w pa ret lekòl, pa men kijan w pral ye la, e men nèg yo pral vin frape w la, e lè w pral vin kanpe bò ex ou. Konprann? Bebe wè, wè jan pwogram sa ap tchip la. Wè si w pa gen kòb, wè si w vin bwè bagay nèg yo la, nèg yo pral avè w la, e. Konprann? Wè bagay yo, Sa vle di ou pa bezwen kite, se yon dènye tèt vagabon ki pral fè l konn kote a. Nèg k ap fimen bòz la, m di bebe manti vini wè, nèg k ap fimen bòz sa gade l. Genyen k ap fimen, y ap fè bagay mal, y ap melanje bòz yo fou, wè misye ap byen fimen bòz li, l poze, l saj, li respekte moun. E pa bòz ki bezwen w cheri, pa fiste pou sa. Lè yon moun ap fimen ka pale avè w, ou konprann, ou pale paske ou trè edike. Tout moun ka pale avè w, pa gen pou fè stil sou moun. E sa ki vrè reyalite. Yeah. Ou ka pa kite l fimen, men ou ka mete l nan, kòmsi sou chemen pou l konprann kèk bagay. Non, pou vrè reyalite. Yeah, yeah, yeah. Fò l konprann tout sistèm nan. Fò l konn al nan geto, fò l al nan lelit. Fò l al tout kote pou l konn reyalite vi a. Gen de pafwa lè w sere timoun nan, li viv pa konn reyalite vi a, lè w lage l nan lari, Menm moun a moun li pat sipoze al fonksyone l fonksyone avè yo. E pa lè w kenbe timoun nan di ou di w gen timoun lakay ou. Ou ka kenbe pitit ou di pandan se tan vakabon ap fòk li pou ou pa Yeah, paske depi l pa konn reyalite a vrèman. M pral di yon gwo bagay. M konnen n pral rayi m wi, m konnen n pral fistre de sa m ap di a e gen anpil timoun paran yo konnen yo vyèj wi chak jou al lopital men tou dèyè yo pa vyèj. Kolonèl yo pral koupe sa. Nèg yo pral koupe l wi. Nan mouda nou nou rayi. Dayè m pa gen pou m respekte moun. Bondye voye m vin pale m pale. Fò n konprann. Epi lè w bay pitit ou reyalite sans vi a, w ap konprann reyalite a. W ap di pitit ou vyèj men w pa janm voye je sou li. Li lan tout klèb, l ap vire a de se de medam ki gentan gate deja. Oh, yo pral rayi m. Pitit ou pa vyèj. Paske pral gen plen wi. Pral gen plen vre. Si ap gen plen. M di l, m di l nèt. Ou frape yon gwo bagay la wi. Yeah, w ap di pitit ou bagay men fò w jere l. Fò gen matirite pou konprann pitit ou. Paske wè deyò a n ap gade a, deyò a pa dous non. Gen nèg ki ka pran w pou orijinal, ou pa fè wout orijinal la non. E wout sikre lò w fèt wi. Paske wout orijinal la plen pikan, l difisil wi pou rive. Paske fò gen kè pou rive ladan. Fò gen kè. Paske w ka rive yon kote. E fò gen pasyans tou. Paske w ka rive yon kote, ou wè plen moun ap tchip pral foure kò ladan w mele. Lè w gade nèg la mete yon bagay dous pou ou, ou gentan bagay epitou lè w gade w e ou chet, ou gentan nan kay. Lè w leve antanke jèn gason e visye fè bouda w plen san. Woy, gade sa m di. Johanna mèt limen friz kolonèl la pou li. Wè depi w pa gen kè, wè tout sa k ka rive w nan lari a wi. Wè, m pa t sipoze bay prensip lari a wi, pou m kite sou moun yo pran nan trèp wi. Ok. Men kolonèl, ban m di w, m wè ou gentan bay pitit fi w lan non d'atis Kolonia, pa vre? Non, on doktè li ye. Men sa k di w la, sa k di w la premye? On doktè li ye, kolonèl. A ki laj, a ki laj li doktè? Non, on doktè li ye, fò w konn Kolonia. Fò tout moun konn Kolonia. Kolonèl di on doktè li ye. Fò moun ka bay a konprann, on doktè li ye. Li di m sa, li di m li renmen l. Li di m li renmen l. Ki laj pitit ou a kounya? Li pral gen 2 zan edmi. Li di m sa. Ou serye kolonèl? Li di m sa. Ou konprann? Dayè, depi ou fè timoun nan, mete l nan lekòl, ou panse ki ka li jwenn yon bon edikasyon. Ya, Paran bay edikasyon, men lekòl la, e lekòl la e li kle a. Gen anpil nèg wi, ki ap rich la yo menm jan avè m, yo pa ka peye yon lekòl 100 dola pou pitit yo non. Mwen menm m ap di sa, e pa djòlè m ap fè non. Pitit mwen la, m ap peye lekòl pitit mwen, pandansetan li pi chè ke yon ane lekòl filo, de seri de lekòl m ap gade la.